Anlè mòn depatman Sidès lan, pa gen tras ki montre ravaj tranbleman de tè ki te devaste kapital la. Men, mòn yo sibi yon lòt tip domaj, se sa nou rele deforestasyon. Pou konbat fenomèn sa ak pou onore memwa 300 000 kretyen vivan ki te tonbe anba tranbleman de tè 12 janvye a, Fondasyon Seguin, gras ak sipò finansye USAID, lanse yon pwojè rebwazman nan Pak Lavizit. 350 peyizan apeprè ap patisipe nan plante 300 000 ti pye pen ak sèd nan pak la, yon fason pou fè fas kare ak ewozyon. E m ap travay kòm si gouvènman di m travay pou plante pye bwa. Ou pa ka detwi pye bwa, plante pye bwa pou repati pou moun ki te mouri nan katastwòf yo, se pou sa deja. Nou plante pye bwa pou yon rezon, pou kenbe tè a. Pou kenbe tè a, e pye bwa tou, li kenbe dlo, li kenbe tè a, li ka kontwole tout bagay osi. Li bon. Gras ak sipèvizyon epi ankadreman peyizan yo jwenn nan men teknisyen agrikòl k ap travay pou Fondasyon Seguin, yo rive aprann kijan pou pran swen ti pye pen yo pou yo sa grandi pi vit. Sache a, se si ke sache a pral tiye pyebwa a. Donk men ni, men pyebwa m nan, m depoze l byen dousman. M depoze pyebwa a, m rale tè yo kounye a. Pak Lavizit chita kò l sou yon sipèfisi 6000 kawo tè. Se yon patrimwàn nasyonal. Kidonk, se pou peyizan yo li ye tou. Nan sans sa a, se yo ki responsab antretyen sit lan. Pwojè a, anplis ke l pèmèt amenaje pak la, men tou li ede popilasyon lokal la jwenn yon aktivite ekonomik pou sibveni ak bezwen kotidyen li. Pak la bay dlo ak anviwon 3 milyon moun. Donk li enpòtan pou nou prezève resous natirèl sa a. Se yon sit ki gade yon sous dlo ki petèt a yon altitid ke w pa jwenn fasil ankò. E se yon sous dlo ki desèvi omwen 2 depatman nan peyi a. Donk, nòmalman, pak Lavizit, yon pak ki gen anpil, anpil, anpil enpòtans pou nou. Men, pou travay rebwazman sa fèt, fondasyon an konstwi 2 ti pepinyè pou akeyi plantil yo. Nan yon premye tan, peyizan yo mete grenn pen nan 2 ti sachè ki ranpli ak tè yo melanje ak semans. Answit, yo simen yon likid espesyal sou plant yo pou anpeche parazit ak bakteri manje ti boujon yo. Lè li fini, li kouvri yo ak pay yon fason pou plant yo ka boujonnen avan y al plante yo sou sit la. 2 premye semèn, 3 jiska 3 semèn, nou te kouvri yo menm jan nou wè lòt sa yo kouvri a. Epi, aprè yon mwa, nou kòmanse dekouvri yo pou yo kapab pran solèy, yo kapab abitye avèk klima a, kote ke yo pral ekspoze avèk solèy la vivman, pou yo kapab kòmanse abitye epi yo pa gen pwoblèm lè yo mete yo nan sit definitif yo. Se tout yon pwosesis ki swiv avan y al plante ti pye pen yo. La a, nou nan yon espas yo rele sè, ke teknisyen yo konstwi pou resevwa pepinyè yo. Chak teras gen 10 platband ki genyen 950 plantil. Pepinyè a genyen ototal 110 000 ti pye pen. Sè la pèmèt yo devlope alabri solèy ak lapli. Tout prekosyon sa yo enpòtan pou plant nan pa resevwa ni twòp dlo ni twòp limyè pou pa antrave kwasans li. Nou rekouvri se pou anpeche ke plantil sa yo ki un peu jèn, pou yo pa rive resevwa dirèkteman lapli a dirèkteman. Sa kapab oubyen ekraze yo, oubyen sa kapab anpeche ke yo grandi byen e ki diminye tou kantite limyè k ap rantre anndan. Yon lòt bò, pou pwoteje biyodivèsite sa a ki gen nan pak la, Ministè Anviwònman deplwaye gad forestye pou asire sekirite ak anpeche brigan al koupe pye bwa sou sit la. Malgre fèb mwayen yo genyen epi malgre ke yo pa anpil, brigadye anviwònmantal yo pran travay yo trè oserye. Yo fè patwouy lajounen kou lannwit pou kwape atoufè. Yo swete tout moun met tèt ansanm pou pwoteje patrimwàn nasyonal sa a. M ta swete pou tout moun sa yo tou, epi pou swa Leta te ka bay moun sa yo yon fòmasyon pou yo konprann ki sa k forè a, pou yo pa koupe pye bwa, pou yo pa biche bwa pen an, al dèyè bwa pen gra. Men m ta voye yon mesaj bay tout moun Segen. An nou met tèt ansanm pou nou jere forè a, ke se pou nou l ap bon pou demen se pou pitit nou. Fondasyon Segen bay patisipasyon pa l nan jesyon pak la. Men, kisa otorite lokal yo ap fè? Reprezantan direksyon depatmantal Sidès la fè konnen, ministè anviwònman mete sou pye yon plan jesyon pou relokalize abitan k ap viv arebò pak la nan yon vilaj modèn. Men tou, yo pral lanse yon kanpay edikasyon sivik pou pèmèt abitan yo dekouvri enpòtans forè a. Nou pral nome dè animatè ki pou chita avèk moun yo, chita an konsèy avèk yo, fè edikasyon sivik avèk yo, pale avèk yo jou le jou, ki montre moun yo enpòtans forè a, jis pou moun yo yo menm, pou yo kapab de pwòp tèt pa yo, pou yo kapab wè li se yon enpak enpòtan, li se tout yon bagay, e se yon enperatif pou yo santi ke forè a, se byen nou li ye, se pa nou li ye, nou pa kapab nou menm ankò pou n ap detwi forè a. Pak Lavizit fè fyète tout Ayisyen. An nou tout met tèt ansanm pou pwoteje richès natirèl sa a. Konsa, n a gen yon Ayiti vèt tout bon vre.